mesye, sa k gen la? Byen la, prezidan. M poze, m poze. Sa k bon menm? Epi, ki jan nou fè konnen m la? Monchè, se pa pase n ap pase epi nou wè w la, nou tou pase salye w, ou konnen e moun pa nou ou ye, nou pa ka pa salye w. Ok, pa gen pwoblèm. La fwa dènye m t ap pase, epi m wè nou t ap gade m, nou t ap plede ri. Mwen m panse nou toulède moun fou m te ye. E pa sa w di a, nou se moun fou. Non monchè, nou gen, se yon blag menn ki te nou misye te ban mwen epi nou t ap bay blag la. Non, e pa sou ou monchè. Epi ou t ap gade m ou t ap. Non, ou menm ou gen dwa t ap pase nan moman ou panse avè w t ap pale men e pa avè w monchè avè w. Sa n gen avè w? Nou pa gen anyen avè w menn. Pa sa menn, kot manzè a menn? Kiyès ki manzè a? Kot Kouzin ou an menn? Ou ap pale avè m apre kouzen mwen an. Kiyès ki kouzen mwen an? De ki kouzen ou vle pale? Julie menn. Kisa? Kouzin ou Julie menn. Sa Julie ye pou mwen? La kouzin ou li ye? Talè. Lè Julie t ap pale avèk Tania la. Ya, se sa m tande lè m t ap pale avè l. Sa Julie di w li ye pou mwen? Kouzen l ou ye. E kouzin li li ye pou ou, ou pa konprann? Kouzen l? Wi. Sa vle di pa kouzen l li ye menm? Pa kouzin ou di? Bon, Julie vin sou mwen, li di l ap pale a kouzen l, epi li di, Kouzen m, kouzen Julie. Kiyès ki kouzen Julie a? A pa ou menm. Ah. Kiyès ki? E ou menm li ye. E misye yo te prezante kòl kouzen Julie. E Julie li. M ap pale avèk Julie menn, Julie, Tania menn, li di m e ou k kouzen m. Sa m fè pou Julie? Li di, wi, li di ou tèlman jalou menn, ba l al kote w anvan fanm nan, m di a pa gen pwoblèm menn, si kouzen w jalou, al kote l aprè sa w tounen vin kote m. Pou jan m wè w etone la menm, kisa w ye pou Julie? E nonm Julie mwen ye wi. E nan kay Julie ansanm avè m wi. An, l ap pale ansanm avè w pou l ka konvenk mwen, li vini, li di m, ou se kouzen l. M dakò, paske m ta pral di w yon bagay, m deside pa ale l ankò. E sa l te fè, li wè m ap vini, li mache sou mwen. M pa gen pwoblèm a Julie. Antouleka, m se nèg Julie, oke? Ou se nèg Julie tou. Alèz. Pa gen pwoblèm. Men yo bro menm, nou pa ka nan kot mwen menm. Mwen menm pa nan kot avèw. Map jwenn a Julie. Ebyen, mesye. Ben, Antoulèka kouzen, n ap pale. N ap pale tande men. Map jwenn a Julie. Jan Julie anpil mesye. Ou wè fanm? Ou konn sa map fè. Wi, se kiyès? Pigzo. Oh, Pigzo antre non papa. Kòman sa va cheri? Byen la konpè. Anfòm? A m pa wè w menm. A ou konnen nou la, ap goumen. Chita non, w ap goumen, ak ki sa w ap goumen an? Pa janm tande w, sa k gen la? Bon, ou konnen, m ap rele w nan telefòn, m pa jwenn ou, epi m di, kòm jodi a jou m ap fouye, m ap pase la m wè, sa k m pase m jwenn ou. Sa telefòn mwen genyen, telefòn mwen pa genyen non. Ou konnen, bon afè rezo kounye a la. Natcom m gen Digicel k ap bay pwoblèm, m pa gen anyen non. Sa petèt. M wè figi a byen fo, byen bèl, sa k pase? Enben, Bon, la mal li tonbe. Ki bò sa, n ap fè efò ak kò a pitit. M wè w vrèman bèl, ou naz. M renmen sa wi. Ou toujou ap kenbe tout figi. Ki bò sa pitit? Legliz mwen sòti wi. E m te gen de twa moun k t ap vin kote m la epi m ret la m ap tann yo. Ok. On peyi pa gen sekirite konsa ou ka bèl, ou ka fre, strès nan kò w. Afè ensekirite a, nou pale de li twòp, dayè nou pa nan politik, nou pa pale de sa. So, m vin la pou yon bi bi detèmine. Kote ke m gen mennaj mwen an, sa ban m anpil pwoblèm. Men ou konnen, ou zanmi m, se ou menm kòmsi pou ede m. Mennaj mwen an rete, aprè tout kòmsi tray sikonstans yo, li di m li p ap ka kontinye, l ap pran pòz. Mwen, sa m pral fè la non. M santi m byen nan kay lan. M santi m byen, m pa kapab ankò. M'en pou ki rezon papa l ap vini an? Genlè kèk ti bagay yo ba li, omwen sa. Tania? Wi. Antre non pitit. Alò, li pa di m li p ap ka kontinye non, men li di m l ap pran poz, paske si w di w ap pran poz. Kòman poz la? Swa kanpe la. Bon. Lanmou konn gen poz? Bon, sa se li menm. Kounye a la m di bon, kòm ou se zanmi m, epi m pase, w a di m sa m fè. Hey, m pa wè kisa pou m di w la non. Kòman l di w lanmou ap pran poz la? Èske ou te gen kont avè l? M pa gen kont avè l, okontrè, e telefòn ki te ka mete nou nan diskisyon, nou pa ta gen yon sèl WhatsApp, nou prèske itilize yon sèl telefòn, m al lakay li lè m vle, m sòti lè m vle. So, anyen pa t konn deranje, rete m rete mwen, brèf. Li pran pozisyon sa a. Ouf! M se zanmi w se vre, men m pa wè kisa m ka di w la non. Paske ou just di m ou pa gen anyen avè l, li annik leve li di w ann pran pòz. Enben ann pran pòz. Bon, sa fè ke jèl plis konfyans. A pitit. Se kwa e te Se kwa jèl plis? Ou pa vle te fè sa. Sa nèg gason, sa gason li ye. Ou te dwe kite nèg sa deja wi, on nèg ki pa menm ka baw anyen nèg. Sa w di konsa? Sa w sot tande a. E mwen ou te deja ye? E mwen, mwen se mawon. Ki bon tout sa w tande? Imajine w jwenn yon nèg ki gen mwayen, ki ka baw tout sa w bezwen pandan w nan JMD. Pa ka tande lè w pale de nèg sa, w pa ta bliye. Wa rive konsa. Kite sa, e li di w ka kontinye fini avè l. Ki fè toujou fè nèg pou li, se sèl gason. Sa w di m fè la kounya Tania? Kite l. Mwen pa vle yon san pou li, mwen vle kite mari la. M pa vle wè nèg la non. Imajine w menm yon bon telefòn ou pa genyen, menm machin ou pa genyen, ou ret a nèg sa la toujou. Deda di pawòl konsa la non. Pa deda ditou? Men lè l vini, li konn vini, li konn salye m, bo m, bagay sa yo. Li pa konn anyen. Ti bo, ti bo ap fè w konsa la. Ti bo k ap touye w. Ti bo, on bagay konsa la. Ou konn sa m renmen. Kisa w renmen an? Sa k fè w renmen l? Malgre l ap fè tout sa, m renmen l. Poukisa w renmen l la? M pa konn poukisa w renmen l non. Sa l genyen? Antouka baz kite l. Menm dèyè w kite l. M avèk yon moun, li di w pou w pran poz. Sa sa vle di poz? Renmen pa gen bagay sa yo. Renmen, ou renmen m, mwen renmen w, epi n ap kontinye chemen nou. Menm lè w pa t ap travay, ou pa t gen lajan, epi n ap kontinye, se de jèn nou ye. Men ou konnen teknoloji a avanse, sa ka rive kòmsi lanmou an renmen kounye a modènize tou. Men wap, ou te pale m de fi sa deja. Mwen m konnen w te kite fi sa deja. Ou pale m de fi sa ki renmen w, ki gen machin, ki gen bèl mezon, epi tou ki ap travay, tout paran l lòt bò. Epi m rete kwè ke si kounye a la w pap travay ou jwenn yon moun konsa, mwen m konsèy m t ap ba w de mèg pa fri, m t ap pran moun sa wi. Malgre w ap pale m de lanmou, lanmou, lanmou pa gen bagay yo la. Sa w konnen pati cheri. Mwen menm m se yon moun kòmsi ki kwè nan lanmou. Ki kwè nan avni. Pase ou kwè nan avni, ou kwè nan lanmou epi dat ou renmen a fi sa a. Bon, n al lekòl, m panse ke kòmsi avèk letan, nou te ka fè kèlke bagay menm lè ke Ayiti pa ofri nou anyen. Pase jwenn yon moun avèk tout sa kòmsi m wè l genyen la yo deja, m panse kòmsi p ap tèlman gen yon respè. Ou konprann? Kòman respè? Pa gen bagay sa. Depi moun nan renmen w, li ka envesti nan ou. Mwen menm m p ap ba w manti, wè mwen menm ki granmoun, m p ap al nan renmen a moun pou lanmou. Avèk jan peyi sa di a. W pa konn tande w tande konbyen yon galon lwil vann la? E 420 dola, prèske 450 dola wi. Ok, finalman, ban mwen konsèy. On sak di konbyen w konnen l vann. Ala m pral renmen avèk yon moun pou lanmou, lanmou, lanmou. Epi gon moun menm lòt bò a ki renmen m, ki gen lajan, ki gen bèl kay. Ou te menm di m dam sa gen avyon. Pardon? M ale, silvouplè. Mwen pa vin anba sal wi. M gen lenpresyon ou pa t bezwen. Non m bezwen wi. Pa vin chita silvouplè. Chita. Wi. M se lakay mwen menm wi. Ou ka chita. Bon cheri, ou pa konn poukisa l bezwen w, li di w vin chita. Sa byen pou ou, cheri? E mwen kreye la, wi, silvouplè. Awesome. Poukisa w pa ka chita la? Tanpri Tania. Bon, ki pwoblèm nou gen? Ki moun? Nou pa madanm ou? Li di w m gen pwoblèm avè l? Wi. Ki pwoblèm mwen gen ansanm avè l? M santi w alèz. Alèz nan ki sans? Ou anndan kay la, m ansanm avè w la, m lè m dwe travay, a kè ou vin wè mwen ou pa ban mwen ankò. Kite m poze w kesyon sou sa. Èske w santi w alèz? Non, m pa santi m alèz. Poukisa w pa alèz? Ou pa pale avè m, ou manke m. M manke w? M manke w. Bon, sa, ou pa menm pa ka rezoud? Sa k pase menm? Pa gen tèt ansanm nan relasyon sa menm? Ou serye Tania? Wi, m serye wi. Oh, poukisa ou oblije ap gade m konsa? Gon pwoblèm? M ap pale bagay serye avè w kounya la ou pran m w ap pase m nan rizib. Kòman sa? Non, w ap pale de avyon, bon mwen menm m pa menm raple m. Oh bon? Si m te di w tout bagay sa yo. Ou te di m sa papa. Epi tou menm si l pa t gen avyon, avyon sa li ye, l ap ka achte l, l ap ka achte l. Epi tou mwen menm, mwen m poko wè dam nan, mwen m byen razè la, mwen m panse si w t avèk dam sa ou di m ki gen bon bagay la ou ta byen bon m on Hyppolite la. An, ou gon bagay w ap defann. Ki mwen pa defann li an? Mwen m pa nan lanmou mwen menm. Lajan. Ok, kòm ou se zanmi m, e se ou menm sèl m genyen kòm se pou m envite nan ka sa, kisa w wè m dwe fè? A pa m di w li deja? Renmen avèk moun ki gen lajan. Men e demwazèl sa mwen renmen. Lè w wè m nan lari a, dayè m pyeton, w ap ban m yon woulib ou vin depoze m lakay mwen. Lè w vin lakay mwen kounya la men se ti pye w tou blanch, ou t ap just kite machin ou devan, ou t ap antre la epi yo t ap pran yon machin pakin devan lakay mwen an. W ap jwe wi mèt. W ap jwe a lavi a. Èman, lè nou jwenn bonè, kite l ale tande. Aprè sa w ap jwenn bonè wi. M monte yon kamyonèt, gon machin ki antre nan dèyè l, m te chita nan pòt kamyonèt la, de pye m antre kase. Enben vwala, si e te nan machin nan ou te, ou te kwè sa t ap fè w sa? Degaje w frè m. Antoulèka wè la, men lakay la la blanch la. M pa manje depi maten sou si se ak moun sa ou di m ou te ye a ou t ap byen ban m yon bagay, menm si yon bagay m ta al met nan vant mwen. Bon, ban m di w, m gen pou m sòti wi, m ta fè sot legliz, m poko menm manje menm. Mwen m t ap pote yon bagay pou mwen la ou pa gen anyen pou pote mwen e mwen menm Sa fè m di w sa, de mèg pa fri, ou se zanmi m, m se zanmi w. Ou vin lakay mwen menm yon tas kafe m pa ka ba ou, koz afè m pa bon. E ou jwenn yon fi k ap ba w tout sa w bezwen, w ap fè tenten, w ap voye tenten. De tout fason papa, pa di m fè w malonèt non menm. Ebyen, apa lavi nou pral chanje. M pral sòti la. Sa w di m nan la, depi m konsa demwazèl la met men sou mwen. Vin avè l la m di w prezante m vin kòm sè w. M kwè nan ou wi. Epi pou m ka jwenn enpe lajan tou menm. Ebyen ok cheri. Ti kote te la fè m kwaze pandan m ap sot la. Wi, wi, rele m wi pou nou pale. Ok, mèsi. Dakò. Moun nan vin lakay ou, l ap eksplike w de yon vye fi renmen avè l, fi a pa gen anyen nan li menm, l ap renmen pou avni, epi jwenn yon fanm k ap bay lajan, epi l pa vle. E mwen k pou ta jwenn li? Baby. Kòman m ba rele w baby an? Julie. E wè li pa vle di, wè jan m di nan en. De kisa Tania? De sa nou te prepare a, e tan fò pale avè l. Kijan? Ou tande? Kisa n te prepare? Ay kwè. E timoun piti fè konn. Ebyen. Ebyen. Sa k gen nan sa? Ban mwen sa. Sa son may n ap pase konn se son fanm. Kòman son may la? A men kote ou pale sa pou tout bon? E poutèt sa w ap aji konsa? Kijan m aji? Kisa w te bezwen menm? Avèk li, vin non. Ey, Julie, m ap ba w kou wi. Sa w gen la? Wi, wi. Bon kisa w chita pou n pale? Chita, silvouplè. Silvouplè. M sot w pa ka ban mwen sa? Konbyen fwa m di se timoun piti ki fè sa? Kisa w gentan fache menm ki gentan pale sa? Wè, Tania. M ap fè lanmou sou mwen la, m ale mwen menm. Anben, m ap rele w. Dakò. Dakò pou n pale. Aprè sa la, m sa. M pa kwè sa. M pa kwè sa. Sa kouman w ta fache konsa? Sa te kite m la. Sa gen pa yon bagay la. Baby, fè m sezi de ou, baby. M ap doute de ou la. Kòman? Konn sa fè konbyen tan depi m pa fè sèks avè w? Monchè, bon, e ou pa vle. Kòman sa? Bon, toutan m ansanm avè w, defwa m konn mande w, ou konn di m ou santi w fatige. Se pa vre. Ban m di w. Pandan se tan w ap rantre lakay ou, pandan m ap monte la, nou tout timid wi. Poukisa? Si pa pran lajan, pa pran mechan. Oh, dayè e pa madanm ou vini. Mwen pa ba w okouran de li. Ebyen, sa ou fè ou papa? Sa ou fè, e pa madanm ki nan relasyon. Baby, mwen ti jan ap doute de ou. Sa fè sa? Paske. Ou pa fè m konfyans? Non, se pa konfyans mwen. Wi, mon cheri. Sèt, ou toujou di m sa bebe. Men ou pa pwouve l, ou pa ban m prèv. Ok, kon m te ba w prèv ankò. Wè, ou se di konsa ou toujou ap di ki lè w ti moun lakay, ou toujou ap di. Depi kilè sa ou fè sa? Mwen bon di, wè la, nou pral pase yon bèl moman, paske pral gen konfimasyon ki.